Se vre pa gen moun k ap kriye, men sou vizaj abitan yo, dezolasyon an vizib. Ou ka konte konbyen kay ki rete kanpe nan komin sa, tranblemanntè 14 out la frape fò. Pami moun ki kanpe bò wout la, sandout k ap reflechi ak kay ki kraze epi yon lòt nwit ki pral pase nan lari. Lè tranblemanntè a, m te sou kabann nan, lè m gade nou wè, nou tande blokoto, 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 m kouri fè. Fè bò isi a la. Irène Desravines, 78 lane, k ap mennen nou lakay li. Blòk yo tonbe, kay la tèt anba. Irène, nan yon premye tan, te eseye mete kèk mòso twal pou bare espas la, men replik tranblemanntè a kreye plis panik, madanm nan pa ka dòmi nan kay la. Annatandan lè dòmi ap rapwoche, dèyè kay la sou yon dife, yon chodyè espageti deja pare. Li deja 8 è nan aswè, Irène Desravines ap kite espas la pou ale bò lari a, la li pral pase nwit li. Nan ti espas sa k pa menm ka pare solèy, si lapli tonbe, se la Irène ap oblije rete, li di l pa gen lòt chwa. Kèk dra louvri atè a, yon ti chèz akote l pou l chita, si dòmi pa ka pran l. Bon, m pa gen lòt kote. Pase m pè lòt bò a. Kou van vante epi li souke m pa ka. M reziyen mwen ak timoun nan yo, nou kouche la. Men lè n la, bèt pa vole sou nou? Bon, nou reziyen nou, nou pa nan gade wo bèt. Granmoun sa te konn lave, pase rad pou moun pou jwenn yon ti mwayen, li pa gen fòs ankò, sa ki oblije l fè ti komès pou l manje chak jou. Irène Desravines di l t ap byen kontan si otorite yo ta rekanpe ti kay la pou li. Sa yo te ka fè pou mwen, m ta dakò. Se yo ap monte l pou mwen, pou yo fè m kado. Oubyen si se ban mwen y ap ban m kòb pou m achte bagay pou m fè l. Se yo konnen, paske m pa genyen. Irène Desravines fè pati plizyè santèn fanmi kay yo kraze nan tranblemanntè 14 out la k ap konnen jou yo akote lari Manich. Antouka, aprè Manich, Melon, gen anpil lòt seksyon kominal, se nan fòse pou moun yo jwenn menm yon sachè dlo pou yo bwè. Depi komin Manich, Maguerson Philistin, Caraïbes FM. Pa se li.